e m swete Jezi Kris beni mari mwen, Frè Kenton Vertilus. Jan 14, vèsè 27 di, Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde la donne. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Ranje lespri m, premyèman, mwen leve a papa a, mwen abitye a papa a, mwen jwe a papa a, mwen konn papa a. Kretyèn, m ap chante kantik sa. E pa kantik sa, mwen vle beni papa m, pastè apôtre Amel Lafleur. Se papi cheri mwen, mwen vle beni l an abondans, m swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon e espirityèl, de tout sòt de benediksyon e materyèl, de tout sòt de benediksyon konjigal, de tout sòt de benediksyon familyal, de tout sòt de benediksyon e fizik. M swete Jezi Kris beni papa m, pastè Amel Lafleur, apôtre Amel Lafleur, homme de Dieu nan tan an, m swete Bondye beni l. M swete Bondye beni manman m, pastè Esther Canty Lafleur. M swete Jezi Kris beni l de tout sòt de benediksyon. E m swete Jezi Kris beni fanmi mwen. Mwen deklare benediksyon pou gran frè mwen, frè pastè Merlot Lafleur. M deklare benediksyon sou bèl sè mwen. M deklare Jezi Kris beni w anpil, anpil, anpil de tout sòt de benediksyon. M swete Jezi Kris beni e frè Philippe Lafleur. M swete Jezi Kris beni e sè Denzy Lafleur. M swete Jezi Kris beni sè Merley Lafleur. M swete Jezi Kris beni frè Adley Lafleur. E mwen swete Jezi Kris beni lespri m, nanm mwen e kò m an abondans. E m swete Jezi Kris beni mari mwen, frè Kenton Vertilus. Jan 14, vèsè 27 di, Je vous laisse la paix. Je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde la donne. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point.